Salut, salut mes amours, kòman nou ye? Donk mwen espere ke nou anfòm pa la gras de Dieu. Jodi a mwen pote yon sipèb videyo pou nou e avan mwen kòmanse videyo sa, m ap pran le swen pou mwen salye tout chè abòne mwen yo. E ou menm ki fèk tonbe sou videyo sa, mwen deja mwen swete w byenveni e ou menm ki pral tonbe sou videyo sa, pa bliye abone, pataje, like, se youn nan fason w ap kapab sipòte n sou platfòm sa. Jodi a, videyo nou pote pou ou jodi a, se yon videyo ki trè espesyal, kote ke youn nan fanatik, nan best fanatik JS yo, deside kite pati JS lan e pou vin kòmsi pou vin sipòte Fednaelle François. Donk, li imajine ke tout kòmsi tout sipò sa yo, se Fednaelle ki merite yo, an depi de tout sa ke Fednaelle li menm l ap sipòte, e li gen anpil kouraj, li still rete fèm. Donk, pou kouraj sa ke Fednaelle li menm genyen an, fanatik JS la li menm, li reyalize ke fanm kouraj sa, li dwe sipòte l. Donk, nou p ap kòmante plis, nou pral kite w tande a zòrèy ou kòman sa te ye, kòman fanatik la li menm, li t ap mande Fednaelle padon, li t ap mande Fednaelle eskiz pou tout sa ke li te konn fè Fednaelle sou rezo a. Ann al swiv avè m. Sa, lè ke ou pa konn yon moun, ou pap viv avè l, ou pa ka konnen l vre. Ou konprann sa m di nou an? So, ou pa ka konnen l vre. So, daprè eksperyans pa m, Fednaelle son diva. Se li menm ki real diva. And se li menm. Oh, FBI, please. Please, FBI. Ok, chéri. Se yon vrèman, vrèman, vrèman yon moun ki vrèman nice e li gen anpil kouraj pou l sipòte sa k pase yo la. Lè m te konn ap gade, mwen te konn pran pitye pou Jenny. Men, franchman, m regrèt. M regrèt, m regrèt nan kè m ke m te konn kondane Fednaelle. Timoun, wè Fednaelle sa nou gen nan men nou an, kenbe l di. Malgre yo di se maji, kenbe l di, kenbe l fèm. E, franchman, wè mwen menm mwen te di ke mwen pa nan bagay entènèt. Daprè sa k ap pase foto Magda, but I don't even care. Mwen pa care de sa. Daprè sa k ap pase de foto Magda, yè swa m te nan fè manje, apre gen moun k ap di m Magda men sa yo poste, m di you know why? Bon kounya m pral leve nan bouda yo. Kounya m pral transfere nan diva sa ki la. So, lanmou m t ap bay la, m plis wè Fednaelle plis merite l ke moun sa yo. Moun sa yo pa menm merite yon atansyon menm. Paske mwen m viv avè yo. Daprè sa m reyalize, Fednaelle se yon moun ki gen anpil kouraj. E m ap di Bondye sa pou l toujou beni l. E m di l a tout kè m. M pa vin pa ipokrizi, ni pa bagay. Se menm jan ke mwen te vrèman renmen lòt demwazèl lan, men m potko konn ki moun li te ye. E m potko konnen ki jan yo te ye. Ou konprann? So, pa rapò a ti sa m viv lan, sa pa menm merite, m pa konn ki jan de kè, menm kè nwa l pa ka merite ki dire l ta merite kè woz lan. Ou konprann? So, m ap mande Fedna eskiz nan kè m, sa m konn panse nan kè m, e pa di m konn joure l, se pa bagay mwen konn joure l, m ap mande l anpil eskiz, and jodi a m ap di sa, ke jodi a, si nou asepte m, Magdala la pou l sipòte Fednaelle. E m chwazi sipòte l avèk kouraj. E now, mwen pa pè anyen ankò, paske tout sa k pou te fèt, yo deja fèt. Foto m deja sal, foto pitit mwen deja sal, I don't even care, but for me, mwen pa care de anyen pou mwen menm. So, gras a Dye, si y atake pitit mwen ankò, gen anpil pitit k ap distribiye sou entènèt lan. Mezanmi, mezanmi, mezanmi. Tande? So, kounya m pa pè, kounya m met on fanm, menm jan a Fednaelle, m vle strong, menm jan a Fednaelle. M vle pran yo ak kouraj, ou konprann? So, tout sa nou wè k ap poste, ah, Magda pa pè, Magda pa kè, Magda pa gen pwoblèm de yo, Magda pa bagay, Magda poze, Magda pa gen pwoblèm de sa. But, jodi a m chwazi ofri nou mwen menm tèt mwen. E FBI mwen la pou m sipòte w. Kounya kèlkeswa lè feyton Diva ap soti, just ekri Magda, Magda ap kòm yon sipò pou l bay minit pou m sipòte Diva. Paske Sa w di m la a? Fednaelle merite plis ke sa n ap ba li an. Li merite l. Daprè sa ke mwen viv la, li merite, e m ap di l, m di l a tout kè m devan Bondye, I swear in God, li merite plis ke sa nou ba li la. Li vo plis. M vle nou plis fokis nan li pito, paske nou gon moun ki gen anpil kouraj lakay nou. Nou gon moun ki gen anpil kouraj, paske, ban m di nou, malgre yo gen anpil pwoblèm de travay ke mwen t ap fè nan lòt pati an, ke yo pran l kòm yon tenten m t ap fè, kòm yon bagay ki ce n'est rien, like yon bagay ke mwen pa t ap fè yon bagay. Daprè menm ke atis lan di ke m pa t janm sipòte l reyèl, li di se pa li m t ap sipòte, men se te nan JS mwen te ye, right? But I don't have problem. M pa gen pwoblèm pou sa, m pa gen pwoblèm pou sa l di an. Menm ke yo pa like admèt sa ke mwen t ap fè a, men m kwè m t ap fè yon bon travay. E travay sa m t ap fè a, lè m vin reyalize, yo pa t vo l. Ok. Yo pa t vo l. Paske sa k fè m di yo pa t vo l, kèlkeswa lè fason si m te gon moun ki t ap sipòte m, e kèlkeswa l pa t ap sipòte m men m te tande li t ap sipòte m, si jounen jodi a nou menm, menm antre nou menm nan, ki ka pran foto pitit moun sa, ki ka pran moun sa ap di yon betiz, e atis lan pa ka stop li, li pa ka di non. Kèlkeswa lè fason, entèl te konn ap sipòte m, but nou pa kab fè sa. Ou konprann? Ann jere bagay yo yon jan. Èske ou konprann sa m di w la? M panse nan Fednaelle gen plis moun klasik, gen plis moun pwòp, gen plis moun ki konprann. Mwen panse gen plis moun, e pa parapò avèk tèt nou non, se parapò a diva nou an, jan ke li enstwi nou an. E tout sa w wè k ap fèt yo la, nou mèt kwè m, m pa di anyen, e atis la dèyè l. Dèyè tout sa w wè k ap pase Magda espesyalman. Sa vle di, tout, tann, tann, tout sa k ap rive w yo la, tout atak pran pitit fi w bay la, sa vle di, Jean Berline dèyè tout sa k ap pase yo la? Yes. She is. Men koze. But m pa gen pwoblèm ak sa. M pa gen pwoblèm ak sa. E m pa vini tankou, bon, yo mèt di m ta achte figi Fedna, Fednaelle, but Fedna gon figi pou m achte. Paske l son moun ki vrèman apresye, li gen lanmou lakay li. Gen sa m te konn ap fè nan JS tonnè boule m si e ta Fedna m t ap fè l. M pa kwè menm ke yon Fedlame ta kanpe pou l t ap detwi m nan eta. Youn ladan yo ki te pran foto pitit mwen yo te sal, m pa t ap gen pwoblèm ak sa, ou konprann? But menm nou menm ki t ap sipòte yon sèl moun nan. Nou fon, n ap fon salte, n ap fon salte ki p ap itil anyen, pran foto yon moun ap sal, kisa l mean, kisa k ap deranje yon moun? Wè pou pitit mwen, sa deja lajistis. But m pa, m poze de afè pitit mwen an, but mwen menm m pa kè de tèt mwen. But lè m vin reyalize la, moun yo tèlman ap ban m yon popilarite, talè a e ri m t ap ri la Dada, m tèlman santi m kontan pou popilarite sa, pandan ke atis la ap di yo, oh, e mwen menm ki t ap ba li popilarite, li te vin chèche popilarite. Mwen menm m ap di Jenny sa ak fòs, ak kouraj, e m kanpe pou m di Jenny sa. Jenny pa gen moun nan li pou m ta bezwen popilarite nan men Jenny. Si m te bezwen popilarite, m kwè m t ap vin nan lame a straight. Like dwat. Ok. Ok. Ou konprann sa m di w lan? Sa vle di, mwen te ak pa rapò a sa ke mwen te wè ki t ap pase sou entènèt la, mwen panse l te inosan. Men daprè sa ke mwen tande Dorothy di an, ah, kè m fè m mal pou Fedna. And m ap di l sorry, sorry. And eskize m Fedna a tout kè m. And now, mwen nan yon bò w. Mwen nan yon bò w, e m la pou m sipòte w. M pa pral sipòte w nan joure, m pa pral nan blaze pèsòn, m pa pral nan denigre pèsòn, m pa la pou sa. Men m la pou m sipòte pou lajan antre nan pòch ou. Ok. Ok, men Magda, èske pa egzanp tou, so èske w panse ke, èske w panse ke nan sa k ap pase a la, èske tou, ou konnen, fòk nou pale de tout koze, de tou e de ryen, ou va eskize m pou deklarasyon sa m pral fè a la, paske ou konnen gen de moun tou, so, ki ka konprann li mal, ki pral envante de choz, èske tou, si moun ap di se misyon yo voye w vin ranpli nan mitan, Fedlame yo, se JS ki voye w, kisa w ka di de moun sa yo? Paske ou gen dwa di konsa se JS ki voye w isi a la, vin pran nan mitan nou, pou vin pale, si se lòt bò se yon espyon w ye, kisa w ka di de moun sa yo ki pral, ki paske gen, fòk ou konnen pawòl sa yo gen pou yo pale. Ok, so, mwen pa bezwen nan pyès gwoup Fedlame, m pa bezwen antretyen nan anyen. Ou konprann sa m di w lan? Pou nou ka pa konnen se yon bagay ke mwen vin dèyè pou m fè. Ok? E sa pa stil mwen tou, m ta fè sa Bondye t ap pini m. M pa moun ki trèt, e m pa moun ki fake. Lè w wè m ap fè yon bagay, m fè l ak tout kè m. Jan w wè m t ap bay Jenny lanmou an, timoun nou mèt kwè m devan Bondye, m te renmen l anpil. M te renmen l anpil, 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 anpil. Ok. M te renmen l anpil. Men kounya la. Ok. Men kounya la. Pou nou ka bagay, dayè ou wè ou menm ou te mande m pou m te antre nan gwoup, m di w non m pa bezwen nan gwoup anyen. So m pa bezwen nan gwoup anyen, m just bezwen sipòte Fedna, lè w ap bay feyton, lè feyton li pral soti m ap ede w sipòte nan bay minit, and kèlkeswa jan m ka sipòte, m ap sipòte nan fason, but m pa bezwen antre nan anyen. Ou konprann, m pa yon moun ki gen tan pou sa, m te konn fè sakrifis, but m pa nan, ou ka fè ti live, monte m fè ti pale, but tankou antre nan bagay, non. Se, e nou mèt kwè m, nou mèt kwè sa m di a au fond de mon cœur, e m pa t ap janm rann yon moun sèvis sa tou. Si ke m te vin sou entènèt lan, m pa t nan joure Fedna, e m kwè nou konn wè lè Kada konn ap joure l, m konn menm fè blag, m di Kada, depi w pa joure Fedna ankò, m ap ba w kouche, m konn fè sa kòm yon blag, m konn di l pa fè sa, paske sa konn fè m mal. Lè se yon fi ou ye w gen pitit fi, gen bagay ou wè yon moun ap fè yon moun, ou menm si w apiye l, se paske w pa yon manman. Ou konprann sa m di w la, se menm jan m te di, yon moun ki pran yon pitit yon moun k ap sal, moun sal pa konn sa k rele pitit. Ou dakò sa m di w lan? Moun sa pa konn sa k rele pitit. M pa ka t ap fè espyon JS, mezanmi. Enben, se yon salte m ye pou Kada pran foto m ap di yon pakèt betiz, epi kounye a m t ap vin kòm yon espyon. Non, e moun sa yo pa t ap vo sa. Ok, trè byen. Men malgre tout sa k ap pase yo la, èske w pa janm rele Jean Berline, èske w pa janm di Jean Berline, men sa, men sa, men sa, men sa, piske m te nan mitan nou, men sa Kada ap fè, men sa, men sa, men sa lòt ap fè, men sa lòt ap fè. Èske w pa janm pran tout bagay sa yo pou pale avèk Jean Berline? Kisa Jean Berline reponn ou? Daprè tout sa k ap pase, manzè pa janm di anyen. E sa fè m di w sa, mwen di w tankou, manzè just, manzè di wi, tankou se pa de mwen li di, se pa avè m li di. Ou konprann sa m di w lan? E pa avè m li di. Tankou li di ke manzè te vin dèyè popilarite, manzè te vin dèyè popilarite, se pa mwen li t ap jwenn pou te poste l. E kounya la aktyèlman la m kwè se mache l ap mache like tankou follow lòt moun, poste, like, tankou pou l montre m se mwen l pa t ap fè pou li. Ou konprann sa m di w lan? So, but, mwen menm, mwen menm mòd moun yo sa ke yo pa konprann, yo tèlman fake. Ou wè fake, fake toujou ka idantifye yon moun li pou l di entèl se fake. Moun ki fake lan toujou ka bagay. Paske, m kwè apre li te fin bagay lòt demwazèl lan ki avè m nan, paske lòt demwazèl lan li menm, pa rapò a jan ke li wè yo ap act de mwen menm, li pa wè ke m fè anyen, ou konprann? So, yo chwazi mete l ladan, li menm li te nan gwoup avè yo, li di ke l pa nan bagay konsa, si li pa wè Magda fè on bagay ki mal, li pa wè Magda te konn an bagay, moun nan pa ka sipòte on moun konsa, li t ap fè sakrifis konsa, pou nou leve kont li konsa, li menm li pa nan bagay konsa. Aktyèlman la, mwen, se mwen menm ak demwazèl la k ap pran tout sekous k ap pran yo la. E Demwazèl la te rele Jenny l ap pale ansanm avèk Jenny. Jenny di, oh, oh moun ki voye w vin rele m, vin joure m nan, oh moun nan se popilarite l te bezwen, oh m p ap ba l popilarite, m p ap dis, m p ap dat. Li ap joure tifi an. M pa konn poukisa m ta bezwen popilarite. For what? Ok. Ok. Pou laverite e pou listwa, mwen aprann ke gen yon nouvèl k ap sikile sou do w, èske ou ka defann tèt ou la? Mwen aprann ke gen yon bagay k ap sikile ke w te ap ranmase kòb sou non Daïsha, 500 bagay ou t ap ranmase, ke w pa t janm voye yo bay Daïsha. Non, ou mèt kanpe la wi. M kwè, si Radyo Reyalite nan live lan, petèt gen anpil moun ki pa konn sa ki rele Cash App. Cash App, lè w kreye yon account Cash App, ou ka mete yon username and ou mete yon password. Mwen menm tout afè m even se account bank mwen, mwen toujou mete non pitit mwen. Konprann? So mwen gen Cash App mwen, mwen mete username mwen, tankou mwen mete yon post, like, tankou m ka di w mwen mete sin dola epi m mete Daisha. That's my daughter name. Like, pitit, non pitit mwen an. So, Radio Réalité, m manti sa m di an? You're right, you're right, yes. Ok. So, lè m te eksplike nou afè bagay Loud lan, Kada te, m te, Kada te di m konsa, request, mande l lajan pou l ka, pou l ka voye lajan ban mwen. Sa vle di si yon moun pa t konn voye kòb ba ou nan Cash App, moun nan fòk ou request pou moun nan ka voye kòb ba ou. Èske w konprann? Manti Radio Réalité. Ok. So, misye te di m te ba w mesaj lan tou, FBI, kote ke li te di m konsa ke al request an kòb lan pou li menm pou l ka voye l ban mwen. Mwen te request li, mwen request li. Chak lè m request li, li pa janm reponn mwen. Se sa k fè m request, mwen request li. Ou konprann sa m di w la? Mwen request li. Non pitit mwen an, yo pa konn sa k rele Daïsha. Daïsha se pitit mwen an. Se non pitit mwen an, li rele Daïsha. Mwen mete l Daïsha Tisindola and Fofo. Misye vin pran li post li nan IG, li moutre moun yo ke m t ap mande l lajan. E tandike, aprè m fin nan live lan la, mwen pral moutre nou kote misye t ap voye mande m kòb, l ap di Magda m bezwen 100 dola, voye l vit non, m ap voye l ba nou. Kòm li wè gen anpil moun ki sou nan JS, son pakèt stupid estera yo ye, kòman m ta ka di, yon pakèt santèt ki pa konn anyen nan bagay sa yo, li just ap, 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 tankou m ta di w sa, li just ap jwe yo, li just ap, ap, ap pran, pran yo, l ap, l ap, l ap manivre yo. Ou konprann sa m di w la, yo pa konn anyen nan, nan, nan Cash App. M panse Radio Réalité, Nelson, moun sa yo, Doudoun, Landy, moun sa yo konn sa k rele Cash App lan. W ap ka wè lè yon moun request, and w ap ka wè lè yon, lè se moun nan ki request de ou. E m gen tout prèv yo la, lè m fin nan live la, m ap ba ou. M pa ka ap travay, m ap fè 2 djòb pou m ta bezwen. E bon m di w yon ti koze, FBI. Si ke pou m ta bezwen lajan pou m vin nan JS chak samdi, m konn ap bay plis ke 150 moun, 150 dola ameriken, lè m di ameriken, pou m montre w wi, tankou chak samdi m te konn fè l. E pafwa tou feyton konn ap soti, mwen gentan bay minit, mwen bay konbyen moun minit. E m gen dada ki konn avè m, ki konn ap sipòte m pou m bay minit. Ou konprann? Sa vle di, pou m ta bezwen lajan, se Kada m pral mande l. M gen dwa ap bay minit, mwen di Kada, ede m sipòte. Kisa k gen nan sa? Paske si w ap sipòte Jenny, m ap fè yon bèl travay, m panse ou kapab enterese pou ta ede m sipòte l, pa vre? Sa m di a pa nòmal? Sa m di an? Ya, ou mèt pale, wi. Ok. So, kounya lan, pandan ke mwen menm, mwen t ap bay minit lan, epi m te di misye konsa, ou p ap ede m bay minit lan tou, ede m bay minit lan tou, li te di m konsa, o wi, m ap ede bay wi, apre, menm jan w wè l te pale de afè Loud lan, se konsa li te pale tou, men apre, misye vin ap mande m kòb, lè m vin fè, m te fè yon show, mwen menm Dada, nou te fè yon show tankou nou te mete kòb nan ti papye, nou te mete 20 dola, 30 dola, m te di, m te vle ede moun, menm ke se pa tout moun ki te patisipe ladan, m di m ap fè l, nou te depanse prèske 350 dola, nou mete 20 dola, 30 dola, moun nan rele, nou just di chwazi tèl nimewo, moun nan pran nimewo a, e then apre sa, nou voye kòb la menm kote a nan Western Union bay moun nan. Se mwen ki te an chaj de sa. E Dada tou te ede m tou fè sa ke m fè a. E se depi lè ke m te fin fè show sa, epi ou wè zen sa, li vin pete konsa. Ou konprann sa m di w lan? Kounya la, sa ke mwen, sa, like, kounya la, sa k fè misye, misye vin pran sa, tankou lè m konn ap mande li kòb pou m mete minit lan avèk, like, lè l di m request lan, kounya li vin pran, li vin mete enfòmasyon Cash App mwen sou IG. Kounya, pou mòd moun yo. Men m ale m retire enfòmasyon ke m te mete a, m mete yon lòt pou l ka chanje. Ou konprann? M chanje l, se enfòmasyon m li ye, li gen non pitit mwen ladan, mwen chanje l. Li di mwen chanje enfòmasyon paske l t ap mande m kòb. Apre m fin nan live lan la, m ap voye prèv yo ba ou, FBI, paske mwen menm, m se sèl moun ki pa janm fè manti sou moun, m pa vle blaze pèsòn pou m mete tèt mwen pi bon. Ou konprann sa m di w lan? M pa blaze tèt mwen pou m mete tèt mwen pi bon, m toujou, m toujou mete tout moun menm kote ansanm avè m, e m pa kwè Kada pandan m ap fè de travay, m pou se Kada m ta pral mande kòb pou pitit mwen, e m ta renmen konnen kòman m ap ranmase kòb pou pitit mwen. Ou konprann? Kòman m ap ranmase kòb pou pitit mwen? FBI ou konn papa pitit la, pa vre? Ou konn enfòmasyon de li. Sa vle di m pa wè ki enterè menm ke m pa ta papa pitit mwen, menm ke m pa t avè l, sa vle di nenpòt sa m ta bezwen pou pitit mwen, se a vous ordres. Nenpòt kote m ta parèt, m ap pran lajan. Nan sa l gen. Pa gen pwoblèm. Ok, sa vle di m pa kwè Kada m ta fè sa. Ok, pa gen pwoblèm. E Claro Media ou la, Réalité ou la, so m pa konnen e kisa n ap ajoute avèk tout sa Magda di yo. Bon, anfèt, mwen menm, m pa vle ajoute plis, sof ke e Magda wè yon rezon pèsonèl, donk, apwopo de sa l di, a oubyen apwopo de sa m tande ke e wi li te nan li te nan yon lòt kan, donk li te panse petèt se nan bon bò a l ye, men atravè de eksperyans oubyen atravè de sa ki di, atravè de sa l ap swiv tou sou rezo sosyo, donk an li menm li panse e se nan bon bò a l te ye, men pa kont, E se pi gwo erè ke l te fè. E li te di yon lòt bagay tou, li te pran yon retrè apwopo de rezo sosyo, men la li vin wè ke petèt se yon mal li te fèt Fed, e klèman, e atravè de 241, atravè de 240 moun, e li mande eskiz, m twouve ke sa se yon bagay mwen menm avèk ou e Claro Media, yon seri de lòt moun e FBI, e sa yon ti jan ra pou ap wè yon Ayisyen, m byen di wi, yon Ayisyen, atravè de eksperyans li oubyen atravè de sa li te konn fè, e li vin rann kont ke tip de jan li te konn reyaji yo, se petèt se pèt de tan, ou wè ke klèman, ò vilgèman, li chwazi mande eskiz, monchè, e mwen menm, m bat bwavo atravè de sa m tande yo, m kontan. E m espere fanatik Fednaelle yo tou.